Abòne pou w pa rate okenn nan videyo m yo. Bonjou, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a mwen trè kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. Si w poko abòne, fè sa kounye a la, se moman ideyal pou w kapab antre nan fanmi Sista Sista. Jodi a mwen pral pataje ansanm avèk nou kòman mwen reyalize lwil womaren m. Womaren an gen anpil byenfè, li bay cheve a briyans, li bay pous, li anpeche l kase. Donk se eleman ideyal ou bezwen pou cheve w. Jodi a mwen pral montre nou kòman pou nou reyalize lwil sa paske m konnen anpil moun gen womaren lakay yo. Dayè, m panse anpil kay gen womaren. Si w poko genyen l se moman ideyal pou w kapab plante l paske se yon fwi, yon fwi, se yon plant w ap vrèman bezwen lakay ou. Donk mwen pral montre nou egzakteman kòman pou nou reyalize womaren sa. E mwen ap itilize metòd masera, se metòd sa mwen toujou itilize lè m ap fè lwil mwen. Dayè nou konnen deja tout lwil mwen se masera, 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 plen ti boutèy lakay mwen, masera k ap fèt. Donk e mwen pral itilize ankò yon fwa masera. Mwen vle atire atansyon nou sou yon bagay ke mwen te di nan yon videyo, gen yon moun ki te pote yon kesyon, ki te di m poukisa m di lwil maskriti pa ka fè bon masera. M ap reprann byen sa mwen te di nan videyo a. Mwen te di lè w ap fè masera avèk lwil maskriti, fòk ou kite l fè plis tan si lwil maskriti w lan vrèman epès. Pa egzanp, mwen, mwen itilize maskriti ki vrèman epès. E anpil fwa lè m ap fè masera yo, mwen konn itilize yon ti kras lwil, mwen masere yo, aprè mwen melanje l a maskriti. Oubyen mwen melanje lwil maskriti m nan avèk yon ti lwil, e pou l ka pi lejè, epi mwen melanje l. Si lwil lan vrèman epè tankou yon myèl, l ap vrèman pran plis tan. Mwen pa di li p ap masere, mwen di l ap pran plis tan. Pa egzanp, l ap pran doub fwa la valè de tan, oubyen fòk ou chofe l nan dife, oubyen fòk ou mete l chofe nan solèy. E nou konn wè le pli souvan lè m itilize lwil maskriti pou m fè masera m yo, mwen toujou chofe l nan dife. Donk, piske mwen pa fè masera a avèk chalè, mwen prefere itilize yon lwil lejè. Nou te poze kesyon sou kisa yon lwil lejè ye, mwen te fè yon videyo deja, mwen te esplike nou tout sa ki lwil lejè, al gade pou nou kapab wè. Donk nan ka jodi a mwen pral itilize lwil oliv ki se lwil mwen panse ki pi adapte pou m kapab fè resèt sa. Donk m ap kite nou avèk resèt la. Pou m kapab reyalize resèt sa, mwen itilize fèy womaren, mwen pa itilize bwa yo, mwen retire tout pati ki gen fèy yo. Fèy mwen an te kòmanse sèch, donk li pa yon pwoblèm ke w itilize yon fèy ki sèch oubyen yon fèy ki vèt. W ap toujou jwenn menm rezilta. Dayè mwen pran tout rès fèy yo, mwen te gen anpil, mwen seche yo pou mwen kapab itilize yo nan lòt masera ke m ap genyen pou mwen kapab reyalize. Aprè mwen fin ranmase yon kantite fèy ke mwen pral itilize, mwen pran an fonksyon de bokal mwen pou mwen ka ranpli bokal la. Mwen mete tout fèy yo nan bokal la, e mwen mete yo byen anba, si w vle w kapab ranpli l nèt, si w vle w kapab mete a mwatye, sa pral depann de ki kantite lwil ou bezwen. Mwen ap mete lwil oliv la ladan l, m ap asire m ke lwil la kouvri tout fèy yo pou m pa kite ankenn fèy deyò, paske depi w kite fèy deyò, e masera a p ap fèt byen, epi li ap gate anvan menm ke lè a rive pou kapab itilize l. Donk avèk dwèt mwen, mwen peze tout grenn fèy ki te rete deyò pou yo kapab rantre byen anndan. Aprè mwen pral mete l nan solèy pou yon kantite de yon jounen. Mwen fè l nan solèy paske solèy bò isit lan cho anpil. Mwen pa bezwen al chofe l nan dife ni nan dlo. Epi l ap masere nan dife. L ap masere bokou pli lantman e l ap bay yon rezilta ki bokou pi bon. Aprè sa mwen ap koule l, mwen pran lwil la. La nou kapab wè aprè yon jounen kijan l te gentan bay yon lwil ki vrèman nwa, ki vrèman tounen lwil womaren ke m ap ka itilize pou mwen kapab mete nan cheve mwen. Donk vwala, se te tout sa mwen te gen pou mwen te montre nou sou reyalizasyon lwil womaren. Gen lòt metòd tou, gen metòd chalè, men mwen chwazi metòd ki pi si la paske lè w chofe yon plant, anpil fwa ou konn kite tanperati an twò wo, sa konn fè li pèdi nan, kòm m te ka di, nan byenfè li. Pou m evite sa, mwen jis fè l nan metòd sa. Men ou kapab fè l tou avèk chalè, sof ke kontwole byen ki kantite chalè ke w ap mete, epi w p ap gen okenn pwoblèm. Donk. Vwala. Espere ke w te renmen videyo sa, epi pa bliye abòne pou w ka antre nan team sista sista. Team sista sista si w te gade videyo sa an antye. Mwen voye gwo bizou pou nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego! Abòne pou w pa rate okenn nan videyo m yo.